paj YouTube sa ki se Vid Social 360, Eclick Design 305, n ap salye w, Trinity Cast Media. Jodi an la, se twazyèm leson nan vMix Masterclass lan, se twazyèm leson. Twazyèm leson an, se kòman w ale live sou YouTube. Tande byen sa n ap di w lan. Se kòman w ale live sou YouTube. Nou pral moutre w nan fòma pou fè lajan ansanm avèk YouTube lan, pou fè lajan ansanm avèk Facebook. Jodi an la, nou, se nan, eskize nou, se nan leson 3, leson 4 lan, ke w pral wè kòman pou al live sou YouTube. Ann di, si w gade leson nimewo 3 byen, ebyen, ou pral kapab, ann di, fè YouTube lan byen tou, san okenn pwoblèm, ke nou pa t menm te bezwen bay klas pou li. Paske YouTube ansanm avèk Facebook prèske ale nan menm kategori way lan pou monte live, pou gen plis kontwòl live lan, e pou fè kòb ansanm avèk Facebook. Èske w vle fè kòb ansanm avèk Facebook? Ebyen, nou pral antre la pou n al moutre w kòman pou al live sou Facebook. Sa se leson nimewo 3 nan masterclass lan. Ebyen, nou pral moutre w byen fasil kòman pou al live sou Facebook. Pa bliye, nan tout kòmansman, nan tout sa ke nou t ap fè anndan vMix lan, nou di w konsa ke Add Input sipoze pi bon zanmi w. Swa w ap ajoute odyo, kamera, oubyen nenpòt lòt bagay ke w ap ajoute an. Pou dabò, nou pral ajoute odyo paske nou te fè leson sa avanyè, leson nimewo 2 an, se de microphone ke l te ye. Ebyen, nou prale nan Add Input, nou pral add microphone nan pou ka wè nou ap modile. Lè m klike l ouvri panèl lan, m ale nan Audio Input, m pral chwazi microphone nan ki se Yadi. M peze mute pou pa gen okenn bri. E vwala, sa w swiv la, mwen gen microphone nan ki on la anndan vMix lan, e tout sa m ap di, li ap modile. Kòm ou wè sou ekran, se kòman w al live sou YouTube. Kòman w al live sou Facebook, eskize nou. Kòman w al live sou Facebook, se li, se masterclass nimewo 3. Gen de fason ou kapab al live sou Facebook, men gon fason, si w al live sou Facebook konsa, li pi bon pou ou, paske ou gen aksè avèk sa k rele lajan sou Facebook lan. An nou di w, èske tou de aksè yo pa bon, men aksè sa, ou vin gen plis kontwòl live lan, e tou, e YouTube, Facebook konsidere l anpil. Se sa k rele RTMP server an. Nou pral monte sou Facebook lan pou n al pran RTMP server pou n al konekte. Pa bliye, anndan vMix li ba w 3 opsyon pou al live. E anndan Wirecast li ba w unlimited opsyon pou al live. Sa depan de entènèt ou. Men menm kote a, pou menm ki son beginner ki fèk pral fè live sou Facebook, nou mete l pi fasil pou ou. Nan leson nimewo 5 lan, nou pral montre w kòman pou konekte pi fasil sou Facebook, a sou YouTube, avèk on sèl klik. Sa vle di ou pa bezwen al fè 2, 3 bagay, 4, 5 bagay, men on sèl klik, ebyen, ou monte live sou Facebook e sou YouTube. Ann ale la. Nou te di w Add Input sipoze pi bon zanmi w, e fwa sa, nou pa pral sèvi avèk Add Input. Nou pral sèvi avèk sa k make Stream nan. Se li menm ki pral pèmèt ke nou al live sou Facebook pou n ka konekte RTMP server an. Premye bagay ke m fè, m ale nan Setting. Lè m klike nan Setting, si w ap swiv la, vMix ban m 3 destinasyon de RTMP, Custom RTMP server. Li ban m pwotokòl 1, pwotokòl 2 e pwotokòl 3. Se sa ke l ban mwen. Men, gen de fason anndan la ke m kapab konekte sou Facebook. M ka konekte dirèk oubyen m pase pa RTMP server. Si m pral konekte dirèk, m senpleman klike sou bar sa, li pral desann ban mwen. Lè l desann, m pral chwazi egzakteman Facebook. Kote Facebook ye? M chwazi Facebook la, oubyen sou nenpòt lòt destinasyon ke m ta vle ale live. Sou Mistereo, sou Mix, oubyen Periscope, Twitter, tout sa sou nenpòt lòt ke ou ta vle al live lan, ebyen ou kapab chwazi l, sa ki nan ou prefere de li. M klike Facebook lan, li pral vin ouvri la ban mwen. Lè l vin ouvri, li pral mande m pou m authenticate li. Pou m authenticate li, pou m kapab login sou Facebook lan, ebyen pou m kapab monte live. Men nou menm, nou pral pase nan fason lazy ansanm avè w. Nou pral pase nan bon fason, nan fason ki clean pou kapab fè kòb avè Facebook la. Èske w konnen gen kòb nan Facebook? Pou kapab fè kòb ansanm avè Facebook la, nou pral montre w pral itilize RTNP Server, paske se sa, ebyen, Facebook li prèske ta menm mande pou ta fè. Nou pral konekte avèk RTNP Server. Kisa m fè? Mwen klike sou sa k make Custom RTNP Server. Ou gen pou antre URL Facebook la on sèl fwa, men a chak moman ke w pral live, ou pral gen pou al chèche kod lan. Men, nan katriyèm leson an, nou pral moutre w avèk one click, san w pa bezwen mete anpil bagay ni Facebook ni YouTube, epi w monte live sou yo. Nou pral moutre w egzakteman kijan pou w fè sa. Ou klike sou RTNP Server pou w ka gen aksè pou al mete enfòmasyon Facebook la. Ann ale anndan bwazè pou n al tcheke Facebook. M antre la. M login anndan Facebook. M login anndan. Ok, m login anndan Facebook. Vwala, m login anndan Facebook la. Lè m login anndan Facebook, si ou gen paj, ebyen, w ap wè tout paj yo la, oubyen si w gen gwoup ke w ladan l, w ap wè tout gwoup yo la. Oubyen, si w pral live sou pwofil, pa egzanp la, se anndan pwofil lan ke m ye la. Si m pral live anndan la, m senpleman peze sou sa k make live video a. M klike sou live video. Lè sa l pral vin ouvri yon panèl ban mwen. Sa se nouvo, ebyen, fason ke Facebook vin prezante sistèm pou al live kounye a. Ok? Li di, new go live now automatically within 24 hours. Sa vle di kounye a ou ka live sou Facebook 24 sou 24. Èske l worth it? M pa konnen. Ann ale la. E ou klike nan, ou selekte l, ou selekte. Lè w selekte l, pral vin ouvri yon lòt panèl pou ou. Sa mande w pou pran yon bon ti pasyans a sa. Sa depan de speed entènèt ou an. Ok? Si w ap swiv la, li di w konsa ke fò w ekri tit lan. Fò w ekri tit sa w pral fè an. Fò w ekri tit lan, w dwe ekri tit lan la. Ok? Tit ke m pral ekri lan, ok, se vMix. vMix Masterclass. Kòman pou ale live sou Facebook. Sou Facebook, ok? Kòman pou al live sou Facebook avèk vMix. Avèk vMix, ok? Kounye a w fin ekri la. Sa se tit lan. Avèk deskripsyon. Li enpòtan pou ekri yo. Kounye a la, si w pa ta genyen sèvè URL lan, lè sa w klike nan sa k make Advanced Setting lan. Lè w klike nan Advanced Setting, li pral vin ouvri ba sa ba ou. Ou pral kopye sa. Sa ou gen pou w antre l nan vMix lan yon sèl fwa. Ou save li, ou pa bezwen janm antre l ankò. Se yon sèl bagay a chak moman ke w pral live, ou oblije al pran l, ebyen se sa k make Stream Key an. Se Stream Key an w ap bezwen chak tan. Men pou sèvè URL lan, ou pa bezwen l. Ou senpleman kopye, kopye l, ou kopye l, ou antre anndan vMix lan. Ou antre anndan vMix. Ou al anndan vMix nan icon streaming an. Ou pral chwazi egzakteman pwotokòl ke w vle an. Ou paste li la, ou paste li nan premye a ki se URL lan. Ou paste li nan URL. Vwala, ou retounen back nan vMix lan. Ou gen 3 step pou al fè la pou al live sou anndan Facebook. Ou retounen back anndan nan Facebook, ou pral pran the stream key ki kòmanse pa FB, Facebook. Ou kopye l, ou retounen back inside of vMix, anndan vMix lan, ou pral senpleman paste li nan sa k make Facebook ki an, ki make stream key, name stream key, stream name or key an, w ap mete l la. N ap pran poz. Kounye a la, ou fin mete stream key an, apre sa ou klike save. Pou sa w mete an, pou l kapab rete save. Ou retounen back anndan vMix lan, kounye a ou pral live. Ou prepare w pou al live. Si se kamera, si w gen intro, ou pral voye intro ale anvan, Si w pa gen intro, sa depan de si w ap moute live dirèk, moute live dirèk. Si w gen intro, ou voye intro ale, and then, vwala, intro ap jwe, tout sa anvan show kòmanse. Pou di moun prepare w, nou pral monte, si w bezwen fè yon intro konsa, ki pou di moun nan konsa ke nan ti bout tan ke w pral monte, ebyen lè sa, nou kapab fè intro sa pou ou, byen rapid, ebyen nou fè l, voye l ba ou. Kounye a la, lè ou fin save li, kounye a ou pral live, ou sèlman ale la, ou ale nan stream nan. Si pa egzanp, se yon sèl kote ke w pral live, se ta yon sèl pwotokòl, ou just peze stream. Men, mwen pral live sou Facebook sèlman, pou m ka fè demonstrasyon an, mwen klike sou Start 3 an, ki se pwotokòl 3. Li ban mwen l koulè wouj, si l ban mwen l an jòn, sa vle di entènèt mwen pa accurate, entènèt mwen pa bon. Depi w wè l ap ba w l an jòn, konnen ou pa gon bon entènèt, ok? Li ban mwen l an wouj, sa vle di m ap streaming kounye a la. Men, m poko live sou Facebook. L ap moutre m li la, men m poko live until ke m al peze go live. Ok, until ke m peze go live, kounye a m peze go live. E vwala, kounye a la, mwen live sou Facebook la kounye a. Ok, mwen live sou Facebook la. E anndan la, mwen live sou Facebook kounye a. Mwen kapab fè entèraksyon ansanm avèk moun ki live yo. Si m vle mete pou yo vote, m ka mete pou yo vote. Si m vle pou yo, si m vle mete kesyon pou yo reponn, m kab mete kesyon pou yo reponn la. Se sa ki enpòtan, ke w moute sou, ou moute sou, ou moute live sou TNP server an, paske lè sa, ou gen aksè ke w kapab kominike ansanm avèk moun k ap swiv ou yo. Se menm jan an ke w moute live sou YouTube, lè sa w pase pa YouTube Studio, lè sa w gen aksè ke moun ki live ansanm avè w yo, ke w kapab fè entèraksyon ansanm avè yo, ka pale ansanm avè yo, kòman nou ye, ki kote w ap swiv show a, tout sa yo, ka pale ansanm avèk moun nan. Si w gen production menm, se production nan ou menm ou se menm ap fè show a, lè nou gen ap swiv nan telefòn ou, tout bagay sa yo, and then ou gon show ki clean, ebyen ki byen, ki ap byen pase, san okenn pwoblèm, ebyen show ap byen pase, e nòmal, ou ka share l ansanm avè moun. Ou konprann? Ou ka share l ansanm avè moun, tout bagay sa yo, e lè sa ou vin gon, ou gon show ki nòmal, k ap pase san okenn pwoblèm, ebyen show ap debite, tout moun, ebyen ap swiv li, e nòmal. Masterclass sa, se yon masterclass, e ann di, ke nou parèt ansanm avè l, ke ou dwe konnen, ou dwe, ann di, fè l, paske nou montre w egzakteman kisa pou fè. Nou pral fèmen. Kounye a ou di konsa ke ou fini streaming, ou p ap live ankò, ou senpleman klike, epi ou fèmen stream nan, li mande w èske w ap fèmen stream nan, ou di yes w ap fèmen l, and then ou fèmen. Senpleman sa, se pa yon pakèt, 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 pakèt bagay, senpleman sa, ou fè, and then ou live. Konprann? Sèlman sa ou fè ou live. Nou pral remontre w li ankò. Kounye a la, ou monte sou Facebook la, kounye a Facebook ap di w konsa ke show a fini, èske w ap bay 5 star, ou di ou bay 5 star, and then, so w ap delete li, ou di non, w p ap delete li, ou go back home, and then ou kite show a, show a rete la. Ok? E vwala. Show a rete la. Kounye a la, ou di konsa ke nou pral remontre w ankò. Ou di ou pral live, se sou paj, se sou paj ke ou pral live. Pa bliye, gen de diferans. Genyen sa k rele profile, apre sa, genyen paj. Sa vle di ou dwe konnen diferans sa yo. Diferans de profile e paj. Profile se premye sa ke w ouvri an. San profile, ou pa ka gen paj. Sa vle di fò w gen profile pou w ka gen paj. Ok? Fò w gen profile pou w ka gen paj. Kounye a la, nou pral moute pou n al live anndan youn nan paj yo. Pa egzanp, m pran Trinity Cast an lekòl lan. M klike sou li ki se paj lan. Pa bliye, paj la li menm tou li ba w plis aksè, ou gen plis moun ki ka moute sou li ke lè w genyen profile lan. Paske m kwè profile la, si l pa nan 5000, m kwè paj lan li menm, li ba w aksè a plis toujou li menm. Ok, e vwala. Kounye a la, nou ouvri, m ouvri sou paj lan. M gen de fason ke m kapab pase pou m al live sou Facebook la anndan paj lan. Si m vle, m ka peze sou live ki ap vin ban m aksè ansanm avè l, ki pral voye m la. E si m ta retounen dèyè, si m ta retounen dèyè, sa se pou ou menm ki gen dwa pi fasil toujou. Oubyen, m ale sou sa k make Publishing Tools lan, mwen klike sou Publishing Tools. Li pral vin ouvri yon lòt paj ban mwen la. Ok? Li pral vin ouvri yon lòt paj ban mwen. Lè li ouvri yon lòt paj, kisa ou fè ankò? Kisa? Gen lè yo fè, Facebook fè yon chanjman anndan Publishing Tools. Ke li pa t konsa. Oh yeah, li pa t konsa. Bon, mwen si m peze nan create. Kisa create ban mwen? Se create post. Li pa ba w aksè. Li pa ba w aksè ansanm avèk live. Ok, gon chanjman ke Facebook fè anndan la kounye a la. Ok, ann retounen dèyè. Pa bliye, nou la pou nou montre w. Se sa. Gon chanjman k fèt, ann retounen dèyè. Kounye a la, ou pa bezwen pase pa Publishing Tools ankò. Ou pa bezwen pase pa Publishing Tools, ok? Kounye a la, kisa w fè? Ou peze sou sa k make Create Live lan. Create Live, ou klike sou Live. Li pral vin ouvri fòma sa ba ou. Pa bliye, nan premye fòma lan, li te toujou ba w, ebyen, aksè sa pou al live lan. Ou senpleman selekte l. Ou selekte l. Ou pran ti tan pou al kopye RTMP server an. Ok, pou al kopye RTMP server an. Kounye a la, akoz ke m te save server URL lan anndan vMix lan, m pa bezwen l ankò. Kounye a sa ke m bezwen senpleman, se another stream key. Se stream key a ke m bezwen. M senpleman kopye stream key an. Lòt bagay m te bliye di w ankò tou. Kounye a la, Facebook vin ba ou l prèske menm jan avèk YouTube. Pa egzanp, si w pral live lan, ou vle mete sa k rele yon thumbnail lan, ou ka mete thumbnail. Ahan, ahan, ou ka mete thumbnail. Kisa w fè? Ou chwazi imaj. Lè w chwazi imaj, ou pral chwazi, chèche kote w genyen thumbnail la, and then pou antre thumbnail la. Se sa w pral fè. Kote thumbnail sa ye, n ap chèche l. Nou ka montre w egzakteman sa ke nou pral fè. Kote misye ye? M t ap fè laloz. Ok, si l ap fè laloz. M pa wè l. Ann di, egzanp, m chwazi sa. M chwazi sa. Ok, m gentan, m chwazi thumbnail lan. E vwala, thumbnail la moute la. Ok? Ou wè thumbnail lan, li moute la. Ok, men thumbnail la, li moute la, nòmalman, ou wè l parèt la. Kounye a la, m pral pran stream key an. Pa bliye m te gentan pran, m te gentan mete server URL lan, ke m te gentan kopye l deja. M pral back nan vMix. M prale nan ti icon nan, kote gen stream nan, m ap klike sou li. Paske m ap sèvi ak protocol 3. M ap senpleman paste misye la. M pa menm bezwen save li. M senpleman di ban m start nimewo 3 pou m al live. E kounye a la, si w pral swiv mwen sou Facebook lan, m poko live, men m pral balanse live lan. Ok? Pa bliye. M genyen, kisa m pa t mete la? M gen kèlke bagay ke m pa t mete. Sa fè l pa ban m aksè sa la. Li pa ban m aksè an. Ok, ok. Li pa ban m aksè an la, paske m gen kèlke bagay ke m pa t mete. Kisa m pa t mete? M pa t mete tit lan. M pa t mete tit show an. Destination image, post. Ok, pa gen pwoblèm. Nou pral retounen fè l. Paske li enpòtan pou mete enfòmasyon yo. Sa se tit lan. Ok, sa se tit lan. Ok, masterclass. Sa se tit lan. Sa se tit lan, Vmix Masterclass. M ka gen kopye menm bagay lan tou, sa pa pwoblèm. Kopye menm bagay lan, then paste li la. Ok, vwala, m fin ekri tit mwen kounye a la, kisa m rete la kounye a? Component video. Ok, m rete the stream key pou m al kopye. M kopye stream key an, m al anndan vmix an, m di m ap stop sa paske l pa nan bon destinasyon. Mwen paste la. Apre sa, m di ou mèt stream ni. Ok. Di m stream li. Sa w ap gade la, ebyen, men li moute la. Wè? Vwala, li moute. Kounye a, kisa m gen pou m fè? M ale nan bò sa la, mwen senpleman peze go live. M peze go live pou m ka live. Sa vle di li te bay preview. Kounye a la, kounye a mwen live sou Facebook la. Kounye a m live sou Facebook. M kapab kòmante ansanm avèk tout moun ki ap swiv mwen. M kapab mete kesyon, m kapab mete poll, kiyès ou pi renmen, tout sa. Kesyon, ou ka poze kesyon, si yon show politik ke w ap fè, ou kapab mete kesyon, and then moun ap poze kesyon an nan live lan, moun ap poze kesyon, men ap reponn bay de pousantaj, men kiyès moun yo pi bagay, tout sa la, men ou genyen la. Sa se kòman w ale live sou Facebook nan masterclass lan. Nou kwè ke ou wè egzakteman kisa ke nou fè, men ou kapab ou menm refè l ankò, refè l ankò. Nou pral fè l yon dènye fwa paske se anndan masterclass ke w ye, sa vle di ou dwe konnen egzakteman kisa pou w fè paske se anndan masterclass ke w ye. Nou pral kanpe stream nan, nou pral retounen back sou Facebook la ankò. M kanpe stream nan konplètman. M di yes, m kanpe l. Kounye a la, m pral back sou Facebook pou nan al montre w egzakteman kisa n fè. Kounye a la, ou di konsa ke live ou fini, tout sa la. Live la fini, ou pa gen live ke w ap fè ankò la. Ou fèmen Facebook, ou fèmen l nèt. Ou fèmen l konplè, konplètman fèmen. Ou pa gen pou al live. Kounye a la, ou di konsa ke ou bezwen al live sou Facebook. Ou pral fè live lan, ou klike anndan browser w, ou login anndan Facebook ou. Lè w login anndan Facebook ou, ou senpleman ale sou sa k make go an live video a, sa se si se sou profile lan ke w pral live. Nou konfime moun sa. Si se sou profile lan w pral live, ou klike sou live video. Men si se sou paj lan ke w pral live, ou pral klike sou sa k make create live lan, ebyen pou al live. Ou pral live sou profile, ou senpleman klike live video. W ap tann li pral ouvri paj sa ba ou, ki pral make welcome back, bla bla bla. Apre sa, ou klike sou select. Lè w klike sou select, li pral vin ouvri yon lòt paj ba ou. Se la ou pral mete tout enfòmasyon yo. Pa egzanp, tit show an. Si m ta di m ap ekri sa la, non, non, se pa sa. Vmix. Vmix. Masterclass. M gen dwa pran menm tit lan ke m mete nan deskripsyon, sa depan men kisa w ap ekri, ou ka ekri nenpòt bagay. Pa egzanp, si w direkte moun nan nenpòt kote yo bezwen direkte, tout sa, blan, ou ka fè sa. Kounye a la, akoz ke m te gentan fin save sa k rele sèvè URL Facebook lan, ki kote m ka jwenn li si m pa ta genyen l, m ale nan Advanced. Advanced Setting, li pral vin ouvri la ban mwen, l ap make sèvè URL. M sèlman kopye l, and then m ale anndan vMix lan, nan Custom RTMP Server a, mwen paste nan premye a ki make sèvè URL. Kounye a la, m pral retounen back nan Facebook, m pral pran the stream key. Stream key ki kote w ap jwenn li, li lokalize l apre streaming software setup, ebyen li menm w ap jwenn li lokalize l anba l. Ou sèlman klike kopye, ou retounen back inside of vMix, anndan vMix lan, and then ou paste li la. Lè w fin paste li, apre sa w di save. Paske w bezwen pou an stream URL lan, li menm li toujou rete la, chak tan w ap monte, ou pral gen aksè pou pran on senpleman de stream key pou w kapab mete anndan vMix lan. E vwala, ou fin fè l, kounye a la, ou di konsa ke ou prepare pou al live, ou prepare pou moute live, ou senpleman klike. Nou gen pou nou montre w kòman a one click ou al live, ou senpleman klike sou twazyèm estansyon an ki se Facebook lan, si l ba ou l an jòn abriko, sa vle di ou pa gen entènèt, li ba ou l an wouj, sa vle di w ap streaming, men ou poko live sou Facebook. Ou pral retounen, eskize nou, back sou Facebook, ou pral klike sou Go Live. Klike sou Go Live, e vwala, li pran ti tan. Apre sa, bim, nou sou Facebook. Sa vle di la, nou live sou Facebook. La ou kapab fè, ou kapab kòmante, Hello. Ou kapab kòmante hello guys. Ok, la ou ka mete kòm, ou ka kòmante la si w vle kreye sa k rele kesyon pou moun reponn, ou ka kreye kesyon pou moun reponn, tout sa la, and then ou ka fè l, e byen rapid, and then ou live sou Facebook, tout bagay ou ap pase trè byen. Pa bliye se yon masterclass li ye, si w bezwen aprann kòman pou w itilize vMix, ebyen al aprann masterclass sa sou Vid Social 305 sou YouTube, paske se la ke w ap jwenn leson sa, li gratis pou aprann li, li pa gon goud ke w ap peye pou aprann leson sa. Nou di w li gratis, e ou ka aprann li, granmoun ka aprann li, timoun ka aprann li, ebyen al aprann leson sa, paske nou di w nou gentan lanse 3 leson deja de vMix Masterclass. Jodi an la nou t ap montre w kòman pou al live sou Facebook nan vMix Masterclass nimewo 4 lan. Nou pral montre w kòman pou al live sou YouTube, byen fasil, prèske menm step yo, ki pi fasil toujou pou al live. Nou se Trinity Cast Media, Vid Social 360 e Click Design 305. Si w bezwen fè yon intro konsa, ou bezwen fè yon Facebook prezantasyon, yon Facebook banner, yon Facebook cover, oubyen ou bezwen fè yon website, radio station, online television, ou bezwen pwomosyon pwofesyonèl pou nou pwomote, oubyen ou bezwen subscriber pou paj YouTube ou, nou ka ba w subscriber nan 3 mwa, oubyen nan 2 mwa ou sipoze depase de 1000 subscriber ke YouTube mande w la. Senpleman kontakte nou, paske nou kapab ede w e n ap ba w real subscriber, se pa robo, men n ap ba w real subscriber. Nou se Trinity Cast Media, rele nou sou nenpòt enfòmasyon, nenpòt sa w ta bezwen konnen, ou pa bezwen pè rele nou. Si w gon chalatan k travay pou ou deja, ou ta bezwen poze nou kesyon de sa chalatan fè, kisa w te kapab fè, ou pa bezwen pran sèvis nan men nou pou kontakte nou. Ou ka kontakte nou, n ap ba w repons. Tout moun ki kontakte nou, yo jwenn yon repons kanmenm. Mèsi a tout zanmi k t ap swiv nou. Nou kapab fè nenpòt tip de design ke ou te legliz oubyen jazz, konpa, nenpòt sa w ye a, ebyen nou kapab travay pou ou. Rele Trinity Cast Media pou nou kapab fè sa, oubyen fè ou vin moute pi wo. Mèsi a tout zanmi k t ap swiv nou. Mèsi dèske w te ap swiv masterclass lan. Share l avèk yon lòt zanmi. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl lan, paske li enpòtan anpil. Bye bye.